Paske w wè espiritualis ki gen nan men n nan, ougan ki gen nan men n nan, manbo ki gen nan men n nan, li pa monte chak jou. Li pa pale anpil. Se chita li chita. Epi sa w tande a tou l ap fè djòl moun santi. Ou wè sa k sot fèt la a, se mwen k fè l. E gen dèyè toujou. Duvet Nadège ban m bloke w. Ok. Gen dèyè toujou. M se sèl moun tout sa m di se sa. Sa fè m rete nan limit mwen, m fè respè m. Pa poste m sou malpwòpte pa jou yo se sa m di. Pa pran pretèks se fanatik, se pa fanatik se ou menm. Se ou menm, lè w wè nèg yo poko pran randevou pou yo kouche w, pou yo mete w sou flyer. Ou monte sou Facebook, ban m bloke Kela, ok. Ou monte sou Facebook, anmède sante moun. Pandansetan gon ekip timoun ke w fè, yo pa gen avni, se mache vòlè. Mache vòlè. Èske w pa gon on neve w? Èske w pa gon neve w ki pran prizon paske l t al vòlè jis kounye a l nan prizon? Èske w pa gon neve w ki pran prizon paske l t al vòlè? Paske se yon pakèt bouzen nou ye. Nou pa fè avni timoun yo. Nou pa jere timoun yo. Nou mache kouche. Mwen menm se travay m travay pou pitit mwen. E m gon timoun, sa sou fanm Akayè ban m bloke w, chyèn, ok. E m gon timoun, Youvika Joseph ban m bloke w. Paske se menm nou menm nan. Ok. Mwen menm m travay di pou tifi pa m nan. Lòt tifi m nan li menm, li gentan fè. E mwen m gen plizyè pitit. M gen plizyè pitit. M gen plizyè pitit ki pa sot nan vant mwen. M gen plizyè pitit ke m ap okipe. M gen plizyè pitit k ap rele m manman. M gen anpil timoun ki rele m manman ke m ki pa sot nan vant mwen paske m ede yo m okipe yo. M te ka ede w okipe pa w yo tou. M te kapab ede w okipe pa w yo tou. M gen kote pou m bay timoun yo dòmi. Ou rete la nan yon ti bout apatman, tou santi, tou sal. E pa menm kay ou menm, gen lòt moun nan kay lan. Monte sou fo paj, anmède bouda moun ki pi byen pase w, anmède bouda moun k ap travay. Ok, mwen menm m pa kouche non pou m mete sa nan zòrèy mwen. Se lajan m mwen k achte l. M pa kouche non pou kay mwen, se lajan pa m. Ok tout sa m posede lajan m sa fè nèg mwen toujou renmen m nèg mwen toujou fier de mwen paske nèg la konnen lè l lonje yon 10000 yon 20000 yon 30000 dola ban mwen m pral fè l fè plis lajan m pral fè brand name ou te antre sou Facebook la ou te wè m t ap vann cheve ou di w pral vann cheve tou pou w te ka antre m pandan se malpwòpte ou vann ou vann kaka se sa k fè moun pa vrèman achte nan men w ankò. Se sa k fè, moun yo ka wè bagay yo mare nan tèt ou, paske ou pa menm konn kote pou achte bon cheve. Tout sa w ap fè, se moun w ap kopye. Mwen menm mwen te pale avèk grimèl la, m te di l konsa, ban m di w yon bagay byen. Pa okipe fi an. Plis w ap okipe fi an, se plis w ap ba l valè, se w ap ba l popilarite. M di fò w konnen ou spotlight la se nan men w li ye. M te di l pa okipe w. So lè m di l pa okipe w, li menm si l chwazi okipe w sa se li menm. Men ou pa gen anyen w ap janm regle. Kote w fin pèdi mesye pwomosyon sa la ou te genyen la. Ou fini. Ou fini. Ok? Ou fini. Se sa k fè w, ou konn sa k plis fè w fini sou Facebook lan? Ou te pran pòz moun serye w, pandan se tan w vin ap griyen bouboun ou. Lòt jou ou bezwen moun gade w, ou mete yon ti jumpsuit pou ou, ou pase l an Milo Kendall ban m bloke w. Ou pase ti bagay la bò bouboun ou pou moun ka gade bouboun ou. Malgre sa ou pa fè hit. Lòt jou, ou pa sonje m te di w konsa, ou genyen pou rive sou Facebook lan toutouni. Ou gen pou rive sou Facebook la toutouni. Ou vin toutouni sou Facebook la wi. Ou mete on bodysuit sou ou, ou pase l bò bouboun ou, tout moun ap gade ti bouboun ou tou piti, tou konsa. Genlè sa fè nèg yo pa ka ba w kòb la. On ti bagay konsa wi. Moun ap gade bouboun ou, malgre sa ou pa fè hit non. Ou pa fè hit a bouboun ou non. Bon kijan ou pral fè hit ankò? Ou vin a bouboun ou pa ka fè hit. Hein? Pandansetan, lòt la li menm menm, yo te mete foto l deyò, malgre pa li ki te mete l. E sa k te fè l gaye. Menm bouboun ou pa ka fè w fè hit. Menm jan, lè nèg yo fin kouche w, ou fin depoze talon w sou sa w konnen m konnen an. Ban m bloke bèl fanm ou boy, paske mwen menm m ap bloke nou. Lè w fin depoze sou sa w konnen w konnen an, Nèg yo monte la, yo imilye w, yo di pa gen feeling nan fo dèyè, pa gen finans, pa gen feeling nan sela. Se menm jan an tou, ou vin avèk bouboun ou. Ou mete yon ti jumpsuit sou ou, tout moun ap gade bouboun ou. Malgre sa ou pa fè it. Oh! Sa vle di, li mete yon body peze, ou mete yon body peze. Ou pa fè it. Mwen m pa bouzen. M pap mache kouche. Tout moun wè kiyès ou ye kounya. Tout moun wè se yon malpwòpwete w ye. Tout moun wè ou tap pran pòz sesi sela pito se pa vre. Ou konprann? Tout moun wè ou pa menm ou pi mal pase lòt la wap pale mal la. Ou konprann? Ou pi mal pase l. Paske omwen li menm li te li fè it lè buzz li yo pase, ou menm ou pa fè it. Ok? Ou pa konprann sa m di w lan. Mèsi Niva. E ou li pa fè it. Se yon kokorat ou ye. Pa rete, rete nan wòl kokorat ou. Ledo Haiti se pase m pase la m al lavil la. M pa gen zanmi Ledo Haiti, m pa frekante Ledo Haiti. M konn pase nan kèk ti botanica Ledo Haiti. Rete nan baz ou. Rete nan ran ou, rete nan klas ou. Ou wè kote m rete la a? Menm lè m ta sòti, m ta sòti al nan makèt lan la a, al nan pal Joseph Ludmilla yo pou di m sa pou m di, m pral nan makèt lan la, m p ap fè rankont avèk nou. Kote m rete a, m p ap fè rankont avèk nou ditou, ditou. Nou p ap fè rankont avè m, m p ap fè rankont avèk nou. Wi, m travay di pou sa. M travay di pou sa. M fè respè m pou sa. Se pini m ta pini yon gason pou l ta parèt. Pou l ta di konsa ke, oh non, m te monte. M te monte sou vant fi sa a, wi. M pa gen gason k ka di m sa. M t ap pran l la, m souflete l. M travay di pou sa. M se yon fanm ki respekte tèt mwen. M se yon fanm jou wè m ta grangou, ke m rache oubyen ban m bloke w, paske m pa rele ravèt. M se yon fanm jou wè m ta grangou, m ret san manje. Ok? Manman m ki fè m nan, manman m ki fè m nan, li pa ka di m konn rele l. M pa ka di m konn rele l nan 16 an m gen Ozetazini an, pou mwen di konsa ke m konn di l mwen grangou. Pou m konn di l mwen grangou. Manman m ki fè m, wi. Pandansetan se manman m gen m ka rele m di l m grangou. Tania Sainval ban m bloke w. M te ka rele l di l mwen grangou. Se manman m li ye. Se dwa l pou l ban m manje. Menm lè l ta gen 90 an, m pa janm rele l pou m di l mwen grangou. Ok? Paske m se yon moun ki travay pou sa m vle, m se yon moun ki fè respè, m pa renmen mande. Mwen plis bay ke m mande. So ti mandyan tankou w k ap mande sou Cash App, ki pa gon kote pou rete avèk 4 timoun nan dèyè w, ok? Ou pran foto m w ap mache tout kote. Fè makak. Ou pa anyen ou pap janm anyen. Paske ou pa gen respè tèt ou, nèg ka derespekte w. Ou pa menm kouche pou lajan. Paske banm di w yon bagay byen, lè w ap poste, w ap poste, w ap di konsa ke w ap poste a Martelly, w ap poste a sesi, w ap poste a sela. Kòmsi pou jan Martelly gen lajan, Martelly pa ka fè ou fè ouvè, kòman l rele a? Pou yon ti moka kafe? Ou serye? Ou panse si Martelly t ap ouvè yon restoran, se yon malpwòpte santi parèy sa w genyen an l t ap genyen? Lè n ap mache di nou te kouche a nèg yo, nèg yo pa pran nou pou nou anyen. Se kòmsi nou achte figi nèg yo pou nou kouche avèk yo. Paske gen de seri de kontak ou ta gen, menm yon loan fò w ta jwenn wi. Omwen menm yon loan 300 mil dola pou nèg la ta ba ou pou w ta envesti, pou w ta gen de twa restoran. Mwen m se yon gran kreyè, men lè m ap fè bagay m fè yo an gran, m pa fè an kokorat. So lè w ap fè djòlè, w ap poste avèk moun nan. Poukisa? Tout moun wè se yon kaka ou ye, se yon kokorat ou ye. Tout moun wè se yon kokorat ou ye. Ou kouche pou anyen. Ou kouche pou anyen. Ok? Ou se yon ti kouche pou anyen. Ana Jean ban m bloke w. Ou se yon ti kouche pou anyen. Pa mete m nan nivo w. Paske mwen menm nèg ki pran m, se yo menm. Se yo menm ki di lè w di kisa w ap fè la, men w 20 mil, men w 30 mil dola, mete nan biznis ou. Menm yon 10 mil dola, omwen yo lage nan dèyè m pou m met nan biznis mwen. M pa nan fè krèy, m pa nan fè cho, m pa nan fè okenn malpwòprete. Ok? M ouvè biznis mwen, premye biznis mwen m ouvè l an 2010. Se yon nèg m t avè l ki te ban m 20 mil dola. Ou pa anyen, se yon ti kokorat ou ye. Ou se yon koupe pou anyen. Ou se yon koupe pou anyen paske si w te konn ap koupe pou omwen pou lajan, si w te konn ap koupe pou lajan, ou konn kisa k t ap pase w? Ou t ap genyen yon bon restoran. Ou t ap gen yon kay jodi an pou pitit ou yo. La Chica Bonica ekri m an prive. Ou s on koupe pou anyen, ou s on grapyay. Rete nan wòl ti bouzen w, ti kokorat, ti grapyay ou. Kolonèl Sosa ban m bloke w. Ok ben? Ou s on moun k ap mache fè, ki fè òji, se sa le mo. W ap fè òji. W ap fè òji. Ou s on moun k ap mache fè òji pou granmesi. W ap mache fè òji pou granmesi. Epi bouboun ou pa bon ankò. 4 timoun. Li fini. W al fè surgery. Malgre sa yo pa ka ranje bouboun ou. Malgre w al eseye ranje tete w. Ban m bloke w Ana Jean. Malgre w al eseye ranje tete w. Youn rive sou bouboun ou, youn rive sou lonbrik ou. Tout foto w fè, se photoshop yo ye. Fòk ou netwaye foto a. Ou se yon fanm ki lèd. Ok? So fè respè w, m ba w sa. Sa se dènye avètisman m ba ou. Pa poste m sou paj. Pa poste m sou paj. Pa poste m sou paj. Sant sa w pran an, se mwen k sot fè l. E m gen dèyè toujou. Ok? Pa poste m sou paj. Pa poste m sou paj. Sonje m di w pa poste m sou paj. Sant sa w pran an, sot sa w sot fè an, se mwen menm ki kwit li. E m ka montre w m gen dèyè toujou. Pa poste m sou paj. Pa poste m sou paj. Pa poste m sou paj. M fout di pa poste m sou paj. Sant sa w pran an se mwen k kwit li. E gen dèyè toujou. Sonje m di w pa poste m sou paj. Sonje m di w pa poste m sou paj. Mwen di pa poste m sou paj. Sant sa w sot pran an se mwen k kwit li. E gen dèyè toujou. Sonje m di w pa poste m sou paj. Sonje m di w pa poste m sou paj. Sa se dènye fwa m pale avè w. E m pap monte pale avè w ankò. Ou wè sa m sot fè avè w pou summer a la? Jan m sot fè djòl mwen avèk bourik la santi pou summer a la? Se jwèt timoun. Kontinye ban m dwèt. M pral montre w sa sa vle di, ki sifinikasyon lè yon moun.